Konnen manzè pa konnen, m konn sa m ap fè. Gade m ap plimen, m ap plimen, m ap. N ap jere sa talè, ban m 2 minit, n ap jere sa talè, dakò? Pa gen pwoblèm menn. Ya. Bonsoir. Chéri, kòman w ye? Mwen byen, mwen kòman ou menm? Jose, m just mwen t ap panse avè w, e flè sa pou mwen pote? Wi, m pote. Non, m panse sa. Apre sa, kòman rès yo te ye? Yo byen, m anfòm. Ah, ok, ok. M pa menm la. M wè Dandi w ap ban m. E pa Dandi, non, pa gen Dandi. Ou konprann? Pa gen Dandi. Dandi a yo menm k ap fè l, e pa mwen. Yo ka, si w fè, si m fache, yo menm ki fè m fache, ou konprann? Ebyen ok, bon nou kite sa. Wi. M nan bagay m te di w. Non, m panse depi w vini l may, may. Wi. Ou konnen, ou gen kèk tan, depi lè nou ansanm nan premye tan, ou te konn mennen m soti, ou te konn fè, ou te konn mennen m al fè ti krèm, ou te konn mennen m al nan pakè, tout bagay sa yo. E kounye a m pa fè bagay sa yo ankò, m ta renmen pou nou tounen tounen menm jan an, pou fè m bagay sa yo toujou. Oh! Yon ti bagay nan moman, ok, pa gen pwoblèm, men senpleman ban m yon ti goute nan peyi a. Ah, monchè, se. Konsa, non, ou konnen sa. Ou pa aksepte bagay sa? Ah, ou pa aksepte bagay sa? Ok, ok, alèz avè m. Lè w vle a, w a rele m. Chilo ap fè m kado ti piwilit mesye. Sa vle di moun sa ou fè w konprann ke moun sa li menm li konn lanmou. Se sa m vle di la. Moun nan jwenn avè w, di mwen li jwenn avè w li ba w ti piwilit pou souse. Waw cheri. Waw bebe. Ou t ap touye m cheri. M te sa. Ou t ap touye m cheri. Oh my God, kouman li sweet. Men cheri, pitit e pitit mwen cheri. Ou t ap sou sa cheri. Lè w jwenn ak lòt la, ou di l konsa pou l fè tèl bagay avè w, li pa vle. Se yon kesyon de legliz, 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 legliz. Bon mwen m te legliz la m soti. Hein? Men l ap ret ak tèt mare la konsa. Ay fanm egare konsa, l ap ret ak tèt mare la konsa. Dayè Chilove, m renmen Chilove, kounya la bon ou pa gen sak pou fè m kite Chilove. La kounya Chilove se fanm mwen li ye, m ka fè sa m vle avè l. Se, men Chilove la bon dous vre mesye. Fanmi e premye fanm moun legliz konsa pou fanm nan gwo gwo bagay konsa mesye. Hein? Bon, fanm nan gon bout kòkòt konsa mesye, m annik manyen l konsa mesye, m santi m viv. Kounya la Benka tonbe nèt. Sa vle di nan moman pou m pa ak tèt pa w la pou di w pral bon ankò. Sa bon monchè. Se ki wili sa, chak lè m ap souse m sonje. Menm pa gade de sa cheri m renmen w cheri. Cheri, m ap di w sa. Tout sa ki fèt nan lavi, li fèt pou yon byen. Wi, paske moun pa fèt a byen. E sa manman w fè a, li fè l pou l kapab ogmante lanmou l gen pou ou. Waw baby, ni mwen menm tou, paske m renmen w anpil. Waw! Se, papa m toujou di, travay se libète. Kidonk, vwazen an rele m maten an, li di m l ap soti pou m netwaye dèyè do kay li a pou li. Pa gen de chwa. De chwa non. M ap netwaye pou li, men petèt li ka lage yon min bout nan men m. Ou konprann? Sa se jan m wè bagay la la. Si ti kò m pa bon, genlè e pa mwen k ap jete tèt mwen non. Genlè e manman Chilove k ap jete. E fò m fè yon planifikasyon pou manman Chilove pou pa avan bagay yo pa t konsa. Pa t konsa non. M ap wè si m kapab fè sa. Si m te ka jwenn yon 1000 goud pou m met nan pòch mwen. Pa di non. Men Chilove la fò m genyen kanmenm. Non, di m kisa bon. Mwen kè m cho, mwen kè m cho. Lè yon moun di bon bagay, mwen konn kisa l ye. Di m ki kado w ap ban m. M ap pote yon kado. W ap pote yon kado pou mwen? Sa vle di w ap pote yon kado pou mwen? Wi. Ay, God. M ap pote yon kado pou ou, men kado sa w ap si tèlman kontan. M pa konn ankò. Wè la m poze la nan, m vin la jodi a la, m vin bò lakay ou a la. Mwen. Bon, se bò lakay ou, bò isi a gen bèl ti pyebwa, wi. Wi, chak maten nou netwaye yo, bagay. Ou konnen bagay yo kòman yo ye, konsa wi. Lè sa yo. E lè fin avè w, ban m di w. E sa k fè w tris konsa? Paske m pa konprann ou. Paske yo toujou di w jèn gason, ou mèt wè w avè yo alèz, depi yo fin konn yon bagay de ou, yo pa ba w valè, yo prèske pa ba w valè. Ey, m pa renmen nan tout kote w te la, kòm m pa ba w valè. Non, mwen pa ban m valè paske ou kanpe byen lwen, ou gade m anbrase w, ou pa di m anyen, bagay. Ah. Ale di la, m ta pase, m te pran konsa, m ta foto. Ah! Non, pa fè sa, pa fè sa. Ban m degaje m avan vwazen an vini. Pou l ka ban m sa l ap ban mwen an. Sa m ap fè pi vit. Se premye travay m ap fè. Jeremi ap tounen kanmenm nan fomi ankò. Sa k ap pase la? Gade fanm nan pran tèt mwen konsa non. Kounya mennaj mwen konn lakay mwen, li pa ka di m li pap vin lakay mwen. E li envite m pou fèt fevriye, moun nan pa achte rad ba ou. M prale, m ap achte kado a bay konsa pou m wè m pral E ankò, m pral jwenn kòb sa, kote m pral jwenn kòb pou m achte kado m nan sa. Sa w vin fè la se pou di m sa w vin fè la pou m ou vin kote m nan. M ap chache w, w ap vin pran pòz bagay lè w vin kote m. A chè, ou kòmanse tout pou mwen. Tout pou ou, tout pou kisa? Ah, ok, ok, ok. E ti mawozo an fè kè m, ti mawozo an ban m kòb pou m ka achte rad, pou m achte kado, pou m ba Rony paske m renmen Rony. Paske kote depi m di ti mawozo a sa y ap ban m kòb. Men, frè Paul, depi m pral tcheke, m wè si m jwenn li, depi m jwenn li, fò l ban m kòb kanmenm pou m al nan anivèsè. Mennaj mwen ankò, mennaj mwen m si tèlman renmen, chache. Fò l ban m kòb, fò l ban m kòb pou m ka ale, pou m achte bagay la, pou m al nan anivèsè. Sa w vin fè la se pou di m sa w vin fè la pou m ou vin kote m nan. M ap chache w, w ap vin pran pòz bagay lè w vin kote m. A chè, ou kòmanse tout pou mwen. Tout pou ou, tout pou kisa? Vwazen an genlè soti. Oh mesye, jan Rony ap fè Bianca pase mizè vre. Depi lè Bianca tap esplike m de Rony an, m te gentan wè e tèt mare l ye. Li tap pran pòz tèt mare l. Jan l tap pale byen de Jan Rony, pou kounya e Jan Rony kap fè l pase mizè. M te gentan wè sa pou Bianca. Bondye, kisa m fè m ap peye? Depi yè swa m ap ekri Jan Rony li pa janm la. Lannwit vire l ale a dja. Li pa nan, li pa, m reponn, m ekri l, li pa li mesaj mwen, m rele l, li pa pran apèl la non pli. Rete Jan Rony, Jan Rony tap mare l. Men kounya, Jan Rony ap fè l pase mizè. Li pa wè sa pou l fè. M te gentan wè sa pou l fè. Jan Rony pa sipòte l. Se mwen m wè l ap mare l. Yo menm non, ou pa wè w ap pran tout bagay kote pou m pase a. Ou pa wè kote pou m pase a. Alò, sa w pase a, machin w pase. Ou pa wè ou kite ti gason an. Gwo telefòn w ap pran. On telefòn w ap pran. Peye kò w. Misye yon bon nèg li ye. Depi misye vini sa l te pwomèt mwen l ap ban mwen l. L ap ban mwen l kanmenm. Kòm m gentan fin sanble sa yo, ban m al dèyè alimèt pou m ka met dife ladan yo. Se yon nèg gran nèg la yon lòt afè wi. Lè misye vini la, misye di m li gen pou l netwaye tout sa yo. Alò lafè fre vrèman, li pa kite l sal. M al dèyè alimèt m ka boule tout sa yo misye. Papa m gason bon mwen byen nèg. Telefòn moun? Hey, telefòn moun pou lè a bagay pa pou wè. Mwen li menm ki te achte l pou mwen. Li achte l 5000 dola ameriken. Mwen m ap ba w li, m ap ba w li, m ap ba w li a yon ti pri pi ba. M ap ba w li 3000 dola ameriken. M pa vle achte l pou e telefòn moun w al pran lè moun wè l nan men w. Ou pa gen kòb, ou pa gen kòb. Di li ke, ou ap di li ke li ke vre pou moun li ye. M pa gen kòb, sa t ap ban m kredi. Ki kredi sa? Ou t ap ban m ti aba. Ti aba, sa k rele ti goute a? Ti goute, ou pa konn ti goute? Di m ki rele ti goute, si m kapab. M ap ban m ti goute anba, la.